Kòman sa ye maten an la? E depi yè swa, li te ozanviwon 11 è pral nan minwi. 11 è pral nan minwi, e m te lavil, epi ti mesye yo bò lakay la yo toujou fè dènye lè. E lè nèg yo rele m yo di Watson, si w pa vini, n ap mouri. Lè m mande sa k pase, nèg yo di vini. Lè m vini, m jwenn e gon pikòp ki pou TPTC, e machin direktè, e non, machin direktè e APN nan, avèk nèg yo, yo vini. Nèg yo refoule yo ak kout wòch, kout boutèy. Lan yon 30 minit aprè, lè n gade nou wè yon liy ap vini, prèske yon ventèn moto ap vini. Lè m kanpe devan nèg yo, m di mesye sa k pase? Gen youn ki tou desann ak yon zam. M avanse sou li. Kounye a m di nèg yo aji. Nou pran yon moto pou yo depi yè swa. Men popilasyon an met dife lan moto a la. Maten an, nèg yo gen 2 machin nan men yo devan lapolis. Devan lapolis, nèg yo rale zam, yo vini avèk yon kadach, yon 12 avèk plizyè 9 milimèt. Devan lapolis, m di mesye, nou wè nèg sa yo gen zam? Men nèg sa yo se kiyès yo ye? Nèg sou platon. Faèl, e pa gwo Faèl, yon ti Faèl. Ki desann avèk plizyè lòt nèg, lè y ap goumen avè m. Pandan y ap goumen avè m, m di yo, si e sa n ap vin dèyè fè la, bon mwen menm nou mèt touye m. M goumen avè yo, popilasyon an vin aji, yo fè bak. Lan fè bak, yo fè bak, pandan popilasyon ap fè bak, yo di nèg sa yo gentan refoule yo. Gen youn nan nèg yo, yon gran komèsan sou gran ri a, ba l on zam, men zam nan nan men m, m dezame misye, m pran zam nan. Kiyès gran komèsan sa a? Nou kite sa toujou. M pran zam nan, m goumen avèk misye, m pran zam nan, men yo gentan tire. Yo tire 2 moun, gen 2 lòt ki pran bal, gen youn ki pran bal bò tèt la, gen youn ki pran bal bò kòt li la, yo lopital, men lòt 2 moun sa yo, yo touye yo. Sa vle di zam sa a se nan men gwoup moun ki te. Moun ki avèk delege a wi. Ok. E maten an la, kòman sa ye? Maten an, n ap tann, popilasyon ap pran lari a, kòm nou wè. Kòm nou wè gon ta de jenn gason, yo manje, yo bay kochon manje konsyans yo lan po bannann pou yo vin goumen anfas nou menm k ap fè mobilizasyon sa a pou lavi chè, pou tout bagay, se sa yo chwazi vin fè. Jenn gason ki lan zòn nan menm jan ak nou, yo chwazi vin anfas nou, JPP. JPP jan l pase l pase. Mwen m kanpe lan kan pèp la, yo menm yo mèt vin fè sa y ap fè a. Yo ba yo lajan. Yo gen 6 milyon de goud. 6 milyon de goud. 6 milyon de goud yo gen lan men yo, y ap enjekte nan tout zòn. Nou menm nou aksepte pa pran lajan. Nou aksepte pa pran lajan, se sa k fè yo vin tire 2 moun la maten an. Yo touye 2 moun, gen 2 lòt moun ki blese. Nou pa gen pwoblèm avè yo. Moun ki avè yo, se moun ki avè delege depatmantal la, nouvo delege a. Yo mete l, e paske l gen grenn nan bouda, li gen grenn nan bouda l pou l vin afwonte nou menm pèp la, bon nou menm nou anfas yo. Lapolis te la. Lapolis, 2 moun ki mouri anba yo, se lapolis ki tire yo. Gen 2 moun ki mouri, gen 2 lòt moun ki pran bal, yo blese grav. Se moun sa a. 2 moun ki mouri se lapolis epi lòt 2 moun yo se. Ya. E lòt, tande, la gon moun ki mouri, èske gen moun atè anba a tou? Gon lòt moun, lapolis yo pran misye y ale avè l. Lapolis yo pran misye. Kote yo ale a mò sa a? Y ale, m pa konn kote y ale avè l. Devan lapolis yo wi, nèg yo debake an sivil avèk zam nan men yo, devan lapolis. E nèg yo, m kwè ke direktè lapolis la l malonèt anpil. De nèg y ap chèche, de nèg y ap chèche, de nèg y ap chèche, li moute machin avè yo, li pote yo nan machin, vin moutre pèp la, yo vle vin mete baz yo Jeremi. Era se ta. Era se ta. E kòman mobilizasyon an ye maten an la? Bon, wè la, yo vin vide lwil sou dife a. Yo vide lwil sou dife a. Yo kòmanse tire kò, kòm, wè, revolisyon, fòk gen san k koule. Men n pa gen pwoblèm. Men nou menm n ap vanje nou menm. M ap tou atire atansyon nou tou. Kòm ou konprann ke pèp la nan lari, jiskaprezan, nou tout, pèp la pasifik. Nou pa kraze anyen, nou pa touye moun. Direktè lapolis lan dirije l antanke yon militan politik. M ap di a tout polisye yo, pa kite direktè a vin pran nou, vin jere bagay politik li. Nèg yo gen lajan yo nan men yo, kòman w konprann ke poukisa lapolis te akonpanye yon ekip sivil, de bandi notwa ke lapolis ap chache, yo menm y akonpanye de yo pou ap chache militan nan tout la, nan tout nan nwit pou yo touye. Ok, bann al gade kòman sa ye. Mwen menm mwen mande gouvènman, moun anba pa janm patisipe nan anyen k ap fèt. Jounen jodi granm maten a 7 è, ekip Panamon sa yo pa ka vin touye ti pèp anba. E n pa janm patisipe nan anyen. Tout geto y ap bay lajan, y ap bay zam. Jenn gason Obak pa janm mele nan tout bagay sa yo. Jounen jodi granm maten an, pou yo vin touye moun nan Obak. Ata se, ata yon gouvènman fenk moute. Ata avèk sa l parèt. Ap sa l parèt.